mouche, ou kanpe twò pre m wi, e lakay mwen m prale mwen, m pap ba w anyen. Gad kijan manzè frekant mesye. Ou fin fè m achte pil bagay bay ou nan restoran, apre sa nou vin nan otèl ou fè m bwose pou m ka bo. Kounya kòb mwen nan bounda w epi ou di ou pap ban m anyen. Oh, mwen m pa gen dwa di m pa kapab mwen, m pa gen dwa di m pa kapab mwen, m on ti granmoun ou ye mwen, m on jèn tifi m ye mwen, m gen dwa di m pa kapab mwen. Ou pa manke pa frekant, ou pa manke pa angran. Lè yo t ap pran kòb mwen an ou pa t konnen timoun ou te ye? Gade wè si w pa ban m anyen la, m ap fout peze kou w. Simona, wè si kote m rive a m pa jwenn Sabrina avèk ti gason, w ap wè sa m ap fè w. Manman, pou sezisman ou pral fè la manman, ou mèt kòmanse bwè dlo wi. Paske lè konsa yo gentan kòmanse plote Sabrina wi. Kòman, kòman w ap peze kou m nan mwen, kòman w ap peze kou m nan, ou pa wè w twò bosal, ou pa t gentan konnen e blag m ap fè. Wi, yo koke yo mètdam. Men m ap ba w bagay la, m ap ba w li, m ap fè blag. Oh, eskize m bèl ti pitit, eskize m, m pa t konn si se blag ou t ap fè, ou ka eskize m, men kounya la mete w sou 4 pat. Sa nèg gen isi? Ha mezanmi, ha mezanmi, nou wè lè m te di nou ti granmoun sa pa nan rans.